Men kòman pou w tòg. Tòg pa di. Waw! Demwazèl sa anfòm hein! Li gon fòm koka. Tòg di. Yo Zo, manzè gen kraze sou li. E demwazèl, ou ka akòde m yon minit, silteplè? Ok. Fò m wè vizaj la. Li pa anfòm? Wi. Yo a gen menm shorty, flash sou mwen non. T'inquiète chérie, tu sais que tu es l'amour de ma vie, n'est-ce pas? Yo, ou met tèt glas wi, e moun pa mouye, afè pa mouye. Oh, zanmi m, sa w gen w pansif konsa? Zanmi m, m dekouvri ke Kasou ap twonpe m. Humm, bagay serye w ap pale la? Hey, Kasou k fè yon bagay konsa? Ah non, Kasou pa moun vre, Kasou pa moun. Pou se sa l remèt mwen. Yo, ou konn ti bitch m avè l la papa, manzè fon shit dwòl sou mwen zo. E vre, ki shit li fè la? Yo, manzè pa ban m respè frè. Yo fenk sot soufle m la papa, gon blòdè k keri manzè nan blòk la. Bagay serye w di la mafya. Epi tou, pa di m e jalouzi w ap fè tou non. E pa jalouzi mwen, sa rele respè frè m. E paske manzè pa ban m respè m ki fè l fè shit sa. Wè si manzè te ban m respè l pa t ap fè shit sa zo. Ou konprann? Manzè te sipoze fè shit li a lwen men pa anba je m nan la zo. Ou konprann? Epi tou chak jou m ap di manzè yon sèl bagay men, ki vele respè se le pou ki. Ou konprann?